Deja konnen. Deja konnen ki moun li ye. Depi nou tande beat sa, nou deja wè se kreyativite. So, pa pèdi tan. Se lanmou ki tout bagay, nou deja konnen. Ayayay. Se nouvo style la, hein. So, m ta renmen remèsye tout moun pou sipò nou. Sa fè m gran plezi. Si nou gen sijesyon, si nou gen demann, sa fè m gran plezi ke mwen ka fè, mwen ka ba nou. Donk, si nou poko fè l, nou mèt renmen paj la, konsa lè gen nouvote, n ap okouran. Donk, mèsi anpil e restez à l'écoute. À la prochaine. Deja konnen. Deja konnen ki moun li ye. Depi nou tande beat sa, nou deja wè se kreyativite. So, pa pèdi tan. Se lanmou ki tout bagay, nou deja konnen. Ayayay. Se nouvo style la, hein. Lanmou se tout bagay, se sa ke nou bezwen lè nou nan kay. Respè li primòdyal, lafranchiz ou se moun espesyal. Lanmou se tout bagay, se sa ke nou bezwen lè nou nan kay. Respè li primòdyal.